Salut restera le même à jamais, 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 à jamais. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Si tout moun te konprann chan nan sans batistè yo, nan sans trete ke Bondye fè avè nou, se pou chan sa se rezone jiske dans le monde invisible, pou di yo ke trete Bondye te fè avè nou an se a jamè. Li pa gen pou l perime. Aja? A jamè. Kontra Bondye te fè lè l te rache w nan men dyab la. Li te di dyab la, aja, pèdi grenn sa. Ou pèdi fanmi sa. Lesyèl adopte yo, lesyèl ba yo batistè, epi nan batistè a li siyen l, aja, aja. M ta renmen chak moun, chak grenn moun la kwè sa. M pa ta renmen w ede m chante non. M ta renmen w kwè l. Mwen m kwè l mwen menm. M voye di dyab la, kontra Bondye fè avè m nan se aja. Aja. M p ap tounen vin jwenn n ankò. Ajamè. Kote m ye a, se pou antèman m chante la. Paske kontra a trete aja. Se la pou fineray mwen chante. Paske Bondye trete yon kontra avè m aja. Se pa de jou m vin fè ka Bondye mwen menm. M vin reponn paske Bondye siyen kontra m aja. Si asanble a te konprann kantik sa a. Si chak grenn moun la te pran sans kantik la, epi pou l antre l nan vi l, pou l ensere l, anrejistre l, avale l tankou yon pilil, pou retire tout pè, tout enkyetid, tout kè sote, tout vye rèv. Gon rèv. E m ta di asanble a, gen de rèv ou panike w. Rèv la pa reyèl. E sa Bondye te di w la l reyèl, dezyèm rèv la pa reyèl. Ou ta pran san w la pou ta konprann kantik la. E nan menm kantik la epi n ta pwononse lagras ou ale wi. Wi, nou pa nan ouvè Bib non. Sa k ap fèt la pou l fèt. Men malerezman nou manke konprann enpòtans, nou manke avale kantik la tankou yon siwo, tankou yon pilil. W al di dyab la aswè a, sa l te konprann nan e pa sa, kontra se a jamè. Se pa yon kontra k pral renouvle aja. Se pa yon kontra Bondye pral renouvle avè w. Yon sèl siyati. Yon sèl ajenou an, yon sèl pèseverans lan, yon sèl syèl la. Son salut restera le même à jamais. M siyen mwen menm a jamè. M siyen pa m nan, m pa konn pou ou. M pa konn ou menm si se yon jounen ou vin jwenn Bondye, men mwen menm kontra pa m nan se aya. M pa konn si se de pasaj ou ye legliz la, mwen menm kontra pa m nan se aya. Se la lonbrit levanjil mwen antere. Son salut restera le même aja. Pa nan fent, nan fetich, nan lago lago, ti sangle. A jamè. Nan voye, nan voye wòch, kache men. A jamè. A jamè. Son salut restera le même. A jamè. Li lè, li lè pou nou chante kantik lou sa yo. Nou chante twòp ti kè. Chante kantik lou, kantik ki batistè levanjil la. Ti kè yo sikre kè nou twòp. Men chante kantik lou pou m kapab konprann enpòtans sali a. Ti kè yo manke montre m sali a, yo fè m danse, men yo manke montre m enpòtans sali a. Li mande pou sèvitè de Dye yo chante nan rekèy chan. Nou chante twòp ti kè. Men m bezwen chante chan lou. Ti kè k ap bat men ankouraje chen, mete ti kè yo de kote. An nou chante kantik lou, kantik estwòf, kantik lè mati chante, yo chante fwa yo. Ou pa tande sa l di la? Son salut restera le même à jamais. Se pa kantik delivrans l ap chante la, kantik sali. Kantik la voie du salut, le chemin du ciel, la route avec Dieu, kantik syèl. E li lè pou nou chante kantik syèl. Pou nou sispann chante ti kantik lejè. Montre m wout syèl la. Yo rakonte te gen yon ekip sòlda kominis k antre nan yon legliz. Epi yo antre nan legliz la, epi yo anvayi chè a. Epi yo wè gon gwo Bib sou chè a. Epi pran Bib la. Yo mete Bib la atè. Epi yo brake zam. Yo di tout moun vin krache sou Bib la. Ah, zam brake. Nèg yo menasan. Frè levanjil parèt. Y ale. Lòt frè levanjil parèt. Y ale. Dyak legliz parèt. Moun ki pa kanpe sou anyen, payas. Y ale. Moun k ap touye sou chè tou pè, kè kase. Moun ki pa gen anndan. Moun ki pè lonbraj. Y ale. Zam brake Galil. Y ale. Epi pandansetan, gon demwazèl k ap parèt. Tout moun konprann li pral krache. Non, se pa tout moun k ap krache. Gen moun ki p ap krache. Yo mèt te baskile, li p ap krache. E pa tout moun ki la pou krache. Gen anpil nan nou la k ap krache. Men gen moun ki pa la pou krache. Gen moun ki la, sali a a jamè. Salut a restera le même à jamais. Li p ap pè zam. Dayè, li gentan salye laba deja. Wi. Jèn fi a parèt. Premye aksyon jèn fi a fè, li bese lajenou. Li siye krache yo. Epi, li beze Bib la. Li di, Jezi, mwen renmen w. Se pa tout moun ki la pou krache a. Gen anpil payas ki gentan krache deja. Men jèn demwazèl sa, jèn demwazèl, tande m tande m di jèn yo pa konvèti, nou pa fè yo konfyans. Men si n pa pran men yo, nou pa gen pwogram pou yo. Nou lage yo nan lakou levanjil la tankou yon bèf savann. Nou di jèn yo pa konvèti. E gen jèn, si yo ta jwenn yon ankadreman, ta jwenn yon kanal, yo ta fè levanjil pi byen pase swadizan. Nou pa voye je sou yo, nou fè yon pwogram global. Jèn nan pa ka nan pwogram global. Se pou l fè yon pwogram espesifik. Ke se jèn li ye, li p ap konprann levanjil la menm jan avèk vye a. Nou pa sibdivize legliz an depatman, an seksyon. Se yon sèl chèf, yon sèl kò k chante, yon sèl rache koupe, epi yo di, yo mete yon prezidan jenè, menm jèn nan. Yo ba yon bann avèg kondwi avèg. E tandis que la Bible dit, si deux aveugles se conduisent l'un de l'autre, ils tomberont tous deux dans une même fosse. Nou di jèn yo pa konvèti, nou voye yo jete, nou lage yo nan lari, ou wè jèn yo gon endiyasyon, yo pa vle vèse. Epi y al nan legliz amerikèn, e alò ke o pwen de vi kiltirèl, yo pa dwe al nan legliz amerikèn, se pa menm kilti. Yo konprann angle, men gon pòte kiltirèl. Se la pou yo ta ye. Se sa n ap fè. Èske n antann fè yon pwogram pou lajenès? Yon pwogram miks, yon pwogram balanse. Pou nou retire yo nan lari a, retire avèk pantalon sou dèyè, fè yo konprann Bondye. Ke jèn nan gen yon valè, l gen yon potansyalite, se li k ap vini. E legliz demen pral nan men n. Nan men ki moun sa n pral lage legliz demen an la? Nou pa fè okenn pwogram pou jèn yo. Menm gran Dye nou te beni, se li pou tout asanble. Pa vre. Jèn nan gen yon lòt filozofi. Fò n fè yon jan pou nou ankadre li. Yo rive legliz, yo pa tande anyen non. Men èske nou care de nanm? Oubyen èske se yon bagay n ap fè, yon frape men pou chen ka danse? Oubyen èske se yon bagay reyèl? Yon bagay, mwen m te jèn. M kapab eksplike w premye mesaj wi ke m te preche nan yon antrènman lajenès wi. Yon antrènman, yo te fè yon esè, fè yon tès. Yo ba yo tou sa pran. Fòk gen aprantisaj, fòk gen kòmansman. Legliz tèlman pa fonksyone kòm enstitisyon, legliz pa aprann moun anyen. Li sèvi avè w, ou menm w ap jwe gita paske w te konn jwe. Èske legliz te peye yon kou pou ou? Èske l te voye w al aprann anyen? Legliz pa fè anyen non. Entèl te mizisyen, tou lemonn, tou santi tafya. Epi l antre legliz a tout king kong deyò a. L antre legliz avè l. Men èske legliz genyen yon enstiti? Lè y ap ranmase ti lajan nan men nou, nou dwe envesti gwo lajan anndan legliz pou legliz ka yon enstitisyon. Pou legliz kapab ankadre lòm nan, nan tout dimansyon lòm nan. Sa fè tout moun vle fè legliz la. Se paske yo pa konn sa sa vle di legliz. Mwen m ta fè yon legliz deja. M te fè yon kwazad, gen 474 moun konvèti wi. Epi gon kavalye ki di, sèvitè, bon moun sa yo sa w fè avè yo? M di, sa pou m fè avè yo? M fin preche levanjil, yo vin konvèti. Pou yo antre legliz, pou yo ka nouri yo? M pa ka nouri yo non, se mache m ap mache wi. An m ap mache monte desann epi pou m al pran ti pastè, m al fè pitit Bondye soufri. Se mache m ap mache. Bondye di m va. Mèt la di m go! Li pa di m chita kwaze pye. Li pa di m anba chal, m al pran lisans, al fè nèg konsakre m anba chal, epi m pastè, m ap monte. On pastè legliz pa gen dwa pede mache non. Se paske. Paske nou pa sou levanjil, nou p ap regle anyen. Yon pastè k ap pede mache, monte desann, vin preche, vin isi lòt bò. Se mande l kot legliz li. Kounye a ou pa konn sa k evanjelik, ou pa konn sa k pastè, tout moun melanje. Se paske se yon bagay melanje n ap fè a. Yon pastè vini, tout tan l ap vini, l ap vini, l ap vini. Se mande kot legliz li. Paske bèje a, li sipoze rete à la surveillance de ses brebis. Men jodi a, yo melanje, monte desann, sa a vin preche, l tounen ankò, yo voye rele l, mete l sou pwogram, vini. Li lage legliz la. Kot manm yo, kot fidèl yo, kot brebi yo, li lage yo pou bèt sovaj depatcha yo. Men si n t ap preche levanjil, se pou nou konnen kòman bagay la ye. Legliz bezwen regle yon bagay, li pa ta dwe ap vini, e yo entèl, pou y ap ranmase yon ti kòb pou pastè, epi chak moun mete yon grenn dola. Sa sa vle di? Mwen m mete tou wi. M pa met dola non, m mete. E pase m ap pase, m mete mwen menm, m mete. Men m p ap janm met yon dola nan ofrann. M p ap janm fè sa. Poukisa m p ap janm fè sa? Paske Bondye sa li vo lapèn. Pou Bondye sa ki fè ou menm pè de fanmi, epi y ap ranmase yon ofrann ou mete yon dola ou menm. Rale bouch ap fè enteresan, yon dola. Sa sa vle di? M p ap janm met yon dola nan ofrann mwen menm. Ayiti m ap viv, kote yo di k nan mizè, m p ap janm met yon dola nan ofrann. Se Bondye sa. Bondye ka al diskite nanm ou pandan w ap dòmi. L ap vin mete yon grenn. Ou pa konn sa li a. Ou pa konn enpòtans de ce cadeau. Pandan w ap dòmi, ou rale dwa w kouvri, Bondye ap diskite nanm ou. Yo rele w plizyè fwa, Bondye reponn. Ou pa konn bann moun ki pa gen Bondye, yo jwenn yo dòmi, mouri nan kabann yo. Yo jwenn yo maten blayi nan kabann yo, yo benyen an san. Se yon entèpelasyon k fèt nan nwit la, yo pa gen defans, yo pa gen moun ki pral reponn pou yo. Ou wè w leve maten, ou konn kijan w leve? Ou konn kijan nwit la pase? Ou ka eksplike nwit la? Ou ka eksplike fenomèn nwit la? Bondye ap diskite nanm ou. Bondye ale siye non w sou tablo finerè ka dyab la. Non sèlman yo make dat w ap mouri a, yo make kijan w ap mouri. E si w pa ta gen yon defansè san parèy, jan w wè yo ekri l, dat ou wè yo te bay la. Men vous avez défenseur san parèy. Li pa bezwen mande prete kle pou l antre nan reyinyon. Il est omniprésent. C'est-à-dire il est présent en tout lieu. Il prezan, l antre nan reyinyon an. Epi nan diskisyon, diskisyon, y ap diskite kijan fanmi ap fini, y diskite kijan yo pral kraze maryaj ou a, y ap diskite kijan yo pral depatya w, yo pral diskite ki mwa w ap mouri, epi pandan y ap diskite nan reyinyon an, epi yo tande yon vwa di, Non! La voix du Tout-Puissant, li plede koz la. Sa vle di depi y ap regle yon bagay pou Bondye, epi ou te fou. Ou tande yo site non Bondye pou yon bagay. Ou te fou. Paske ou koute Bondye. W ap pran pòz penyen, lage cheve sou do w, men ou pa ka konprann enpòtans sali. W ap pran tout, tout jounen w ap achte. Tout jounen w nan mòl. Ou pa konprann sali. Gen bagay pou ta fè wi. Gen bagay pou ta regle wi, an se ki konsène sali. Mwen sonje dènyèman, m t ale an Florid pandan m te lan legliz Beraka. Wi, gen yon pastè ki ban m yon anvlòp, yon sachè. Li ban m 5000 dola. 5000 dola ameriken. Li di m, sèvitè, m konnen ou menm ou ede moun, men sa m ba ou, w a ede tout moun ou vle. 5000 dola ameriken. Premye jès m fè avèk 5000 dola, m gen de twa mesye ki te travay nan kay mwen an kote m rete a. De twa vye travayè, jounalye, nèg ki pa anyen, yo travay au jour le jour. Si w ba yo leve yon ti tè la, fò yo al lwe yon bouwèt, epi yo peye pa jou. M mennen mesye yo nan yon materyo de konstriksyon, m achte yon bouwèt, m achte yon pèl, m achte yon pikwa, ba yo chak. M di yo, m ba nou l. Lè nou pa kapab ankò, lè fòs nou bese, n a lwe l. Lè nou rive yon jou nou pa ka travay, n a lwe bouwèt la. M ba yo l. Pou wè nèg yo k ap woule bouwèt nèf yo, tout moun ap gade. Menm chèf materyo de konstriksyon an ebranle lè l wè sa. Apre sa, elèv ki pral nan bakaloreya, premyè pati, dezyèm pati, sa k pa gen rad, sa k pa gen tenis, sa k pa gen sesi, sa k pa gen fich, tout kòb la pase nèt. E Bondye beni egzamen an. Tout moun nèt m te ede pase. Epi m di m sa, se pa de lèt non m gen pou m li la lè m rive lakay mwen. Eleman ki reyisi. Lèt sou tout kabann mwen. Ou menm ou mèt kenbe lajan w fò. Pa fè anyen avè l. Kenbe l fò. Mete l labank. Lè w ap vin legliz, vin avèk yon dola. Y ap ranmase bay yon dola. Mizerab. Bondye sa, m ta renmen pou konprann Bondye dans une nouvelle dimension. Ou renmen lajan twòp. Se yon papye monè li ye, pa plis ke sa, yon papye monè. Alò, m ta nan peyi etranje. Vin nan peyi etranje, pastè ban mwen 5000 dola. M ta gentan al achte tè, m ta sesi, sela. Non, m gen kay deja. Ou pa ka vin di kay sa pou ou, kay sa pou ou, kay sa pou ou, epi Kris ap tounen, kiyès l ap tounen? Si n ap fè, si n ap chare moun, an nou chare moun. Men si nou vle fè levanjil vre, le retour de Jésus-Christ, kòman sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou a? Sa di Kris p ap vini. W a tande Kris te vini. W a rete banbocha Temwen Jewova k ap rete. A yo di y ap rete yo menm. Ou pa ka di Kris ap vini, w ap sanble bagay konsa, mon frè. Ou sanble twòp. Ou sanble twòp. Gon enjenyè ki parèt lakay mwen, li di, Mesye Telor, m wè ou se moun ki renmen sa Bondye ba ou. Men mwen menm, e pwennvi pa m, m ta renmen pou kay sa pou a fèmen l, pou lwe l, epi mwen menm m vle achte yon teren ba ou, epi m bati l mwen menm, se sa k nan tèt mwen, se sa m vle fè avè w kòm jès. M di l m gen kay deja, Bondye ban m kay deja, e m rive kote m ta prale la, m pa dèyè anyen ankò. M p ap travay pou m al okenn kote, m rive mwen menm. M ap travay pou m ede sa k pa kapab. M rive Texas, yo fè m kado yon dezyèm Jeep, modèl 98, m di yo non mèsi, m pa bezwen Jeep ankò, m gen Jeep deja, Bondye ban m yon Jeep. M pa vin pou m fè fòtin, fè enteresan, chare malere. Anpil fwa n ap ede moun chante manti. Se ede n ap ede chante pa vre. Si yonn gen yon pwoblèm la, nou renka kò nou, nou rale kò nou. Nou pa p envesti. Nou pa janm ede moun pote. Nou toujou ap, se spektatè nou ye. Nou ka la gade moun ki tonbe. Men ede pote, ede pran yon bra, non. Toujou ap achte, toujou ap achte. Pa ou ka fè Bondye sa. Se de bagay m ap di w aswè a avan nou pwononse benediksyon. Se pa ou k ka fè sa, e dezyèmman, e pa ou k ka fè Bondye sa. Ou menm. Wi, ou menm menm. E pou kote Bondye sot avè w, pou batay Bondye mare pou ou, ou gen mak kòd nan bra w. Se pa ou k ka fè Bondye sa. Ou ta kite tout moun fè sa, men ou menm, Bondye sot twò lwen avè w. Ou toujou anvi achte. Ou toujou gon bagay w ap sere. Depi tan w ta milyonè. Jezi siyen yon kontra avè yo. A jamè. A jamè. An nou kanpe pou nou chante kantik la pou nou ranvwaye. Amèn. Ton nom soit à jamais béni. Dieu d'amour, Dieu d'amour, merci.